Ak midi sa, Senyè, gen moun ki anchene, gen moun ki ap woule nan kafou, Senyè, sove yo, kase chenn yo, Senyè. Gen sèkèy ki pral soti nan mezon, Senyè, nan moman sa. Di yon mo, Senyè, fè wout, fè wout, Senyè, kase chenn sa yo, Senyè. Chanje lavi moun sa yo pou mwen, Senyè. Tanpri papa, di yon mo, moun sa yo ki ap sèvi dyab, a midi son kontra Senyè yo genyen, fòk y al limen balèn, fòk yo jete dlo, oh Senyè, di yon mo, Jezi, chanje lavi yo, chanje lavi yo Senyè. A midi sa Senyè, gen sèkèy ki pral soti Senyè, touche moun k ap fè ekspedisyon Senyè, tanpri papa, di yon mo Senyè, di yon mo Senyè, chanje lavi yo, chase demon sa yo Senyè, ènmi sa yo ki kanpe Senyè, ki ap boulvèse moun nan kasik yo Senyè, tanpri papa, di yon mo, chase yo, chase yo Senyè. Boule wòch sa yo, Senyè. Kase chenn sa yo, Senyè. Gen moun ki mare nan moman sa a midi a, Senyè. Kase chenn sa yo. Boule wòch sa yo, Senyè. Fè yo repanti. Fè yo kapab chanje lavi yo, Senyè. Paske Jezi gen pou l vini. Li di nan Matye, nan Matye 24, nan Matye 24, li di, cette fois, une belle nouvelle du royaume de Dieu sera prêchée dans le monde entier. Alors viendra la fin. Senyè, chanje lavi yo. Chanje lavi yo, Senyè. Satan menase yo, kanpe anfas nou, Senyè Jezi, delivre yo, Senyè. Pa kite n pran nan pyèj sa yo, Senyè. Ala yon zanmi se Jezi, tout peche n yo efase. Ala yon byenfè pou n pote non ba li nan lapriyè. Ala yon zanmi se Jezi, tout peche n yo efase. Se mwen se yo tou. Ay, se nou, se mwen se yo tou. Se nou se yo. A midi sa, a midi sa, dyab yo ap kontan. Wi, e mwen se yo tou. Sè Ana, sè Lili, nou pa wè m rive yon kote m soti pou m ranpli? Ah, m te wè sa wi, pastè. Ah, m panse yo levanjil vre, sa nou wè. M gen enpresyon lespri a te sou tèt ou, pastè. Ah, non. Fèk kare met levanjil Mwen menm se konvèti m t ap tou konvèti yo la tou wi. M rive yon kote m gade anlè m gad si m pa wè espri a wi. Ah, non, m ba yo levanjil. Fò n ba yo nan bòl yo, pastè. N ap met nan bòl yo Jis Jezi vini, mwen menm m ap ba yo levanjil. Jis Jezi vini, fòk yo jwenn levanjil. E fòk, wi, fòk yo chanje. Non, fòk yo chanje lavi yo. Tout fanmi yo nèt. Yo pa ka fè nou pè e yo pou pè. Gade, chak maten, kòwòt. E n ap ba yo levanjil. Wi, pastè. Wi. Hey! Bon, wè kote yo fè, yo vin kanpe? Bondye fè e mwen se yo tou. Y ap konnen. A midi sa, kote n sou devosyon nou la, n ap regle afè dyab nou la. Yo t ap konnen. Sèk. A midi sa, kou yo wè m. Yo tou gon pwen. Lè fini, e la yo fè baz pou yo vin, pou yo vin di tenten bagay Bondye yo a. Kote moun, kote n sou devosyon nou la. Yo panse nou ta prale pou yo. E Bondye fè yo deplase. Nou t ap fèk kare kou nou kote yo te ye la. Yo t ap konnen. Yo t ap konnen. Yo genlè konnen mwen manman w la, m konn nan grenn, m konn nan rans avèk moun mwen menm. Sèl, wè sèl, m santi se pran m ta mache pran yo, men m ap kite dyab la aji. M ap kite dyab la aji. Y ap wè, y ap wè dyab la avèk sa tenten y ap fè a. Fè la yon bann ti krebete dèyè l wi. Yon bann ti krebete wi. M t ap montre yo, m t ap fè yo konn jwe. Bonjou Rose. Ou bèl anpil jodi a cheri. Ou pral pran yon ti dlo anba a la? Atansyon, tiyo a gen anpil moun wi cheri. Atis, lè m rantre nan lakou a m pran m al pran bannann nan. Ou konn kiyès mwen ye, ti chen yo genyen an. M pa fout nou kout wòch. M kase tout tèt li. Ayayay! Non men antouka papa, nou fè moun yo twòp mal nan zòn nan papa. Nou la, n ap vòlè, n ap bay. Epi tou ou menm, m di w sa, ou pa ka sanba pou w ap mache bwè kleren nan tout baz, y ap pete fyèl ou, djòl sanba pa konn gou konsa. E ou menm, w ap mache manje kamanbo, bagay tout bagay ou menm, y ap twò nan sosis wi. Poukisa w move sou mwen konsa cheri? Rose, m prè pou m met ajenou nan pye w Rose. Paske m renmen w. M prè pou m fè nenpòt sakrifis la pou ou Rose. Babe, sildeplè, gon pitye pou mwen cheri. M renmen w anpil babe. Rose. Silteplè Rose, jiskilè w ap kwè ke m renmen w tout bon e m prè pou m fè nenpòt bagay la pou ou Rose? Bon, ban m di w Ti Paul, m pa konn kòman w ap pale la. Kòman w fè ou prè pou w fè tout bagay pou mwen an? E fanm ou m ye? Apa w ap trete m tankou fanm ou? M pa konprann ou. Rose. Fè m konprann ou. Rose, m renmen w anpil, eseye konprann mwen cheri. Eseye konprann mwen. Jiskilè w ap konprann mwen? Kòman pou m eseye konprann ou an? Rose, èske m oblije ap peze stil de vi manman m ap mennen yo? E oubyen m pa konn sa k nan tèt ou? Di m non, kisa k nan tèt ou? Èske renmen w pa renmen m? Oubyen akoz de manman m? Paske mwen menm Rose, mwen m renmen w anpil Rose. M pa konn sa m fè ankò cheri. Bon m di w ti koze. Manman w. W ap tande m? Manman w se yon manbo sal li ye. L ap mache woule nan labou, nan tout kwen, anba raje. Ou tande sa m di w? Pou l fè malveyan. Ou menm. Manman pa m nan Rose. Wi, manman pa w la menm, ou pa gen diferans. Ou tande sa m di w? Babe, jiskilè w ap fè diferans ant mwen menm ak manman m? Menm jan m fè diferans ant ou menm ak papa w? Rose, sa k konte pou mwen Rose, se gen yon jou nan vi m Rose, paske m renmen w anpil Rose. Ban m di w, m pa konprann ou. Kòman w di m pou m fè diferans ant, ou fè diferans alò ant mwen menm ansanm avèk papa m, pou m fè diferans ant ou menm ansanm avèk papa w? Bon, m poze w yon kesyon. W ap tande m? Wi, m ap tande w, wi. Lè ou pran yon dlo, ou mete l nan yon bòl, epi tou mete l nan yon frizè, ki fòm glas lan vin pran? Li pran fòm veso a, Rose. Anben alò? Sa k fè ou menm ou pa yon pastorès tou? Mwen m pa nan pale anpil ansanm avè w, m pa gen pou m pale anpil ansanm avè w. Paske wè, tout sa m t ap di yo m gen, m di yo, m di yo li deja. Ou konn sa k pase, pa nwi m. E voye manman w voye w? Non Rose, men poukisa lè m ap pale avè w, ou oblije met manman m Rose? Rose, m di w ankò Rose, e ou menm ki konte pou mwen. M renmen w, m prè m fè nenpòt bagay pou ou. Ou pa konn non chyen w? Kòman w fè w mwen menm ki konte pou ou a? M pa konprann ou. Fè m konprann ou. E gade, ou konn sa k genyen? Poukisa w fè tout gwo bri sa yo, Rose? Se nòmal pou m fè bri yo, paske w nwi m, ou nwi zòrèy mwen, ou enpeche m mache nan kasik. M pa konprann ou non. Rose. Oh oh. Epi se konsa Rose, ou pa l wè m nwi w chak jou, paske mwen menm, sa m ap fè la, sa pa anyen, Rose. Kòman? Sa poko janm anyen, paske mwen menm, nenpòt sa pou m fè a, gen yon nan vi m, e pi gwo objektif kè m. Gen yon nan vi m yon jou. Mwen menm ou ta renmen gen yon nan vi w lan? Wi. M regrèt sa pou ou. Wè, gade m byen. Èske w wè m sanble ansanm avèk youn nan fanm ou konn frekante yo deja? Rose, m pa di sa men, mwen menm m kwè nan desten. Si e desten ki chwazi w pou mwen, yon jou w ap nan bra m Rose. E m kwè nan sa anpil. M ap konbat pou sa e m ap fè tout sa k posib e menm fè lenposib tounen posib pou lanmou sa Rose. Paske m renmen w anpil. Ou pral vin touche m. M pa fin pale ansanm avè w deja. Pa touche m! Ou genlè pa tande nan zòrèy ou menm. Poukisa w ap maltrete m konsa Rose? Cheri, poukisa Rose? W ap nève m wi, m di w pa touche m. Ou pa tande nan zòrèy ou, ou pa tande? Rose, il suffit pou w pa ede m, Rose, m pa ka. Pa touche m mwen di w. Ou wè m p ap di w sa yon katriyèm fwa. M di w pa touche m. Epi tou, bon m di w, bouch, w ap gate san m. Manman w se yon vye manbo l ye deja. L ap mache tou sal. Manman pa w la menm. Sa k genyen? Depi kilè w te tout kaprisyez sa, Rose? Men m poko janm konprann ou mwen menm. Rose, cheri. Ou genlè pa konprann mwen. E sa m vle fè w konprann ke m p ap janm annafè ansanm avè w. M di w, m p ap, ou genlè pa tande nan zòrèy ou menm. M di w fè respè w, men m p ap janm annafè ansanm avè w. Rose. Fè respè w. Gade, wè nan dlo m ta prale, kite m ale nan dlo m, tande. Fè respè w. Rose, m renmen w cheri, e m ap toujou renmen w. Sa. mal pou l fou non. W ap pale pou kò w ti fanm, sa k pase menm? Pitit, se pa fou m fou non. Yon ti fèy te m ap chèche nan wout la. Kounye a pandan m nan wout la m ap sot anba, m jwenn tifi pastè a k ap mete pou pitit manbo a. Dèske l ap koze avè l. Tifi pastè a? Oh oh, li rete joure ti gason non sa, non sa fè m mal. Paske m gen pitit tou, gen de bagay yon moun pa di pitit moun. Ap di oh manbo a sal l ap woule nan labou. Sa pa bon ditou, ou wè se zanmi w li ye, ou sipoze pale l, ou sipoze fè moral li. Ou sipoze fè moral li, sa l ap fè a pa bon ditou non. E pa konsa moun denigre moun non. Talè, ou menm k ap pale moun de moral la la. Oh, m pa konprann sa w vle di a. Kòman w fè ou al chèche yon ti fèy te pou w gentan rive nan Rose ap koze, James pale, Rose joure manman James, ki bagay sa? Ou pa janm kite ou menm? Se paske w se menm avè l e tout sa w ta fè wi. Non, pa Paske mwen di w konsa pou pale li se zanmi w li ye pou se konsa w reponn mwen, ou pa konn manbo a ka fè l nenpòt bagay, si l ta aprann sa, hein? Depi kilè w te sansib pou Rose konsa? M pa di se yon timoun li ye. Ti gason son timoun li ye tou. Si lap pale avèl li gen dwa dil pap renmen avèl men poukisa poul oblije ap pale de manman ti gason e manmanl kap pale avèl. Men poukisa w oblije ap pran pou manbo sa konsa? Ou konn abitye al manje graten lakay li? Non, sa se mwen k pou poze w kesyon èske w konn metrès kilòt Rose? Paske m pa ka pale pou tèt pou m di w konsa pou al pale a Rose pou se konsa w kòmanse ap vin moute w sou mwen. Men w pa manke frekan, jan bouch ou a lèlè a la e konsa w frekan. Se pa fòt ou non, e mwen k fè erè. Ou konn ki erè m fè? M pa t dwe vin di w anyen. Ou t ap kenbe l pou kò w, bouch ou se yon bouch la e Paske se menm avè l wi. Ou pa wè bouch ou pi popilè ke radyo pèp, ki l ap chanje? Bann lougawou zòn. Wi, mache pye atè pou pase pale. Oh, kaka cheri w ap bale. Ey, pa mwen ti gason, m bale kaka, m rele Neika, pa vin gate nonm nan non. Mwen se sinon m ba ou wi. Kote w konnen m ban m sinon nan. Men ok, Ney. Ou pa renmen l konsa tou? M pa konnen. Pa mwen ti gason, Tati! Oh oh! Bon, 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 granm maten sa ou gentan ap bale dam nan poko menm leve w ap vin rele l la. Ou toujou ap fè kapris ou menm. Sa k gen la menm nan lakou a la? Sa k pase la? Ti manyen m ap fè. Manyen m la bòkòt. M pa ka manyen l, on ti manyen wi. Manyen kisa? On ti manyen m. Sa k gen m pa ka manyen l non. Ah e kounya m konprann. Sa w konprann la menm? Lakou sa, lakou w li ye oubyen lakou fi sa oubyen lakou w? Lakou w! Manti, lakou l li ye. Lakou w li ye? Oh oh. Men, men, men. W ap vin manyen, manyen kisa w ap manyen an? Neika m ap manyen an, kaka m ap manyen an. Eske sa se limit ou? La e limit ou? Kot li? E limit ou k la? M pa ka fon ti pase la? Ou konn yon bagay, apre de jodi, pa janm met pye w devan pòt sa la, tande. Pa janm met pye w, e sa m di w, pa janm met pye w la. Epi demaskole sa la, pa janm met pye w la. Epi ou menm, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay ou menm. E sa k fè vire tounen m wè ti bouda chèch sa pase la. Voye je l, al fè wout ou, pa vin la m di w. Men mazanmi l non, ti mazanmi l non, pa menm konnen l. Pa vin la m di w wi. Kès ti bouda chèch la? Non, men ti gason, konnen. E li wi, e li lwa, lwa, lwa di m, lwa di m. Pa manyen m ti gason, m pa konnen l voye Tati. Pa vin manyen m nan, m ap bale epi, m ap bale epi pa vin manyen m, pa menm konn ti gason menm non. Oblije kanpe. Ou gentan pa konnen m devan matant ou la? Epi Antwan, pa sou Antwan, pa sou Antwan, pa sou Antwan. Epi gen lekòl la ou menm ki ton sèl kout bale. Hey, oh! M ap bale a tande. Eh, se byen, se byen. Kote w la? Kòman w ye la manbo? Oh m pa pi mal non pitit sim depi avan yè m pa janm wè w kot ou ye konsa? Ah m pa sòti non pitit mwen pase m gon ti pitit ki malad kounya la e pandan m sou wout la la m al chèche yon ti fèy te pou m te ka al fon ti te pou li epi tou m jwenn yon zen la m di m pa ka pa rive ba w zen an. Bon bon W ap pran ti tablèt? Pale avè m non. Ou vle ti kal tablèt? Kounya ou pale m de zen m poko ka manje m poko konn sa w pral di m. Ah kè w cho konsa talè m pa di. Banm goute m fè sa. Menm lè e zen pitit mwen pa ka ret mouri pou goute yon ti tablèt. Pitit, kisa w konnen m di w la m pa ka rete m gen pitit mwen malad mwen menm. Pandan m sou wout la m se ti fèyte a, mwen jwenn pitit gason lan Woz ap met nan lavi l. Pitit pastè a, pandan l pral nan dlo, kounye a la menm, James kanpe l l ap koze avè l, m pa di kont James ap koze avè w men se pa ou k ap pale avèk tifi a pou l pa kab site non mal konsa, oh kote l pral a yon pitit manbo, manbo e nan labou sa konn woule yon manbo sal. Mwen nan labou? Oh ah Monchè, menm bagay sa yon bagay m pa konprann. Mwen k manbo sal la. M kache, pa gen youn ki wè si m ap tande. Mwen menm ki manbo sal. Ou menm. Manbo sal. E sa m konnen m konnen w bon manbo sal mwen menm. E sa k fè m di non zen sa m pa ka pa vin ba ou l. Menm lè pitit la ta malad l a bwè te a pita. Alò ou ta pral pran, hein? Li menm ou ta pral pran? Bon, ki lè w fòme? Ki lè w sot nan mòn? E pa avanyè lè w vini? Hein? Konbyen fwa w wè mwen menm m ap antre avèk moun la? Ou poko janm wè m ap antre avèk on moun la? Ou menm ou poko parèt kounya la men bon sa k pi mal la gad nan kiyès w al k ap manyen w, gad figi moun k ap manyen w. Bay m grenn ti gason wi jodi a. Hey! Humm kè m fè m mal pou ou franchman. M sezi. M pa t janm panse yon bagay konsa ta pral fèt. Ebyen, fin regle sa w gen pou regle anndan ban mwen non. Ap figi, ap figi sèl kout fèy sa m rache figi w. Wap pran mize. E konsa fanm sa te wè pou l te mete bagay sa yo. Ah, Rosie. Neika! Wi? Bon, m pral kot pastè a. M pa tou bay wè menm nan zen oh kòman fè ou di ou pral kot pastè a? M vin di w yon bagay ou gentan di ou pral kot pastè a bon ou pa moun pou m vin ou pa moun pou m vin Labou sal li di m wi, labou sal wi. Li gen dwa di w labou sal bouch moun nan pou li men menm vin di w sa kounya la menm ou pral pale a James. Ou pa ka di ou pral di pastè e nan zen ou pral mete m fèk vin di w bagay ou gentan al di ou bezwen al di pastè oh gad jan yon moun ye. Anben li resi jwenn. Lanbaki anba yon bon moun. Mwen manman lala ki di w sa. Mwen menm manman lala ki di w sa. Pran mwen pase pitit mwen pitit mwen tap mouri nan zòn nan e ou ki te sove l anba lougawou m pa ka kite moun ap fè sa pou m tande pou m pa vin Wè bò isi an la. Li pa konnen m ka fè pou tout ti chyen ki bò isi an. Degaje w. Oh! Li frekan anpil wi. Machin mwen sa fè sot rive pran li. Ti pit sa frekan anpil wi. Non, li pèmèt anpil. Frekan anpil. M ap vanje avè l. Degaje w. M ap, mwen m ap vanje avè l. Pa tiye l non, pa tiye l. Pa e mwen ki vin di w pou mò pa. Mwen menm m ap vanje avè l. Non, si w di w ap fè l pran tout timoun, tout ti gason k nan zòn yo fè l, men afè tiye a pa ladan. M ap vanje, m poko konn sa m ap fè, m ap vanje avè l. Sa e twòkèt la m ba wè tout ti machin an. M ap fè pran nan sa e twòkèt la wi. Chay la dèyè. Pawòl pale, pawòl konprann. Non ta banm chèz pitit. Depi m maten m nan wout la m ap chèche zen m pot ba ou ke w kite m kanpe konsa. Anben chita non oh. Chita. Une bonne réputation vaut mieux que le bon parfum, et le jour de la mort que le jour de la naissance. Mieux vaut aller dans une maison de deuil que d'aller dans une maison de festin, car c'est la fin de tout homme, et celui qui vit prend la chose à cœur. Dat sa m vin sot nan sèvis legliz la Rose poko vini toujou, sa lap regle bò dlo sa konsa? Bò dlo sa Rose kole a. E mwen k konnen jan moun kasik pale moun mal nan zòn sa. Ke Rose pran swen tèt li paske li gen matirite pou sa. E m pap pale l ankò. Map tann li vin la. Men ou kwè pa m pa ta ko vini. Li bay ki bay pou James lan wi. Li la l kenbe moun nan pale. Oh li renmen m pa ka konprann li mwen menm. Mwen bagay sa menm lap rive lwen wi m pa ka konprann li. Li pa m pral pale anpil wi. Ouch Jezi di yon mo pou mwen non. Mesye ooh. Pou ti fi a pastè a ap trete m de manbo sal. Manbo sal. Tout sa e Jameson k fè sa. Jameson k fè. M ap tann James vin la m kase met nan men l. Sa sa ye la li menm? Sa sa ye la sa w pap janm ye. E ou menm tande k bezwen James lan? E konsa fanm fè? E, ban m di w ti pawòl byen, se konsa fanm fèt. M pa konprann sa w di a. Jan w tande a. Fò t eksplike m. Ou ka, fò t Ou san dèyè, ou san dèyè. Oh, pa fè sa cheri, gade. Flat screen. Wè, gade m. Wè, pa fè sa. Ou menm ou tankou yon boul nan grès. Oh, pa fè sa cheri. Wè si m ou menm. Non, pa fè sa. Gade m byen pou wè. Pa fè sa. Oh, oh, men gade. Kote l? Sa k ap pase la? Chache w m ba w. Tout sa m mete fè m byen cheri a. Tout sa m mete fè m. Gade sa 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 ye la li menm. Sa k ap pase la menm? Zorat. Gade. Pa di zorat. Zorat twò bezwen nèg. Papa, ou chita? Bonswa Rose. A kilè wap vin la Rose? Pou dat m soti legliz la la nan sèvis, m la m pa janm wè w. Sa w tap regle nan do sa konsa Rose? Pase sa pa ka kite m di manbo sal mwen menm. Map tann James vini m kase met nan menl. Manbo sal. Ay pèmèt sa monchè. Oh manmi, sa pa pale pou kò w. Sa w gen la manmi? M te byen bezwen w. Ou wè si nou menm, ou wè si nou menm, ou konn kote ke lè bò katedral nan Pòtoprens, si mwen menm al la m al fè chanje fès figi m, oubyen al lopital jeneral. Jan m wè la tou, m bezwen bo ti gason. Gad sa k bezwen bo ti gason. Tout sa, tout sa pou di m sa bezwen, ou gen bo ti gason nan ou tou jan m wè la. Medam si n ap batay, batay, pa vin fè teyat la. Gade, deplase nou la, gade, fè sa pi rapid, deplase nou la. Nan figi moun la. E fanm ou ye, e kon moso fanm ou ye. Pitit, arrêtez le tambour. Ah, fè sa. Gade cheri, gade m byen. Gade m byen. Mete m kanpe, mete m kanpe pou wè kè sa pran. Gade. Anlè m bon, anba m bon cheri. Gade. Ha. Wè si mou menm. An lò bon, an bò bon. Kite sa pou m di tande. An lò bon, an lò bon, an bò bon. Mache a m konseye w. Pase m byen kon ap monte desann ay dèyè James w ap gade si w pa wè la. Men gen de tande la wi medam. Se ou menm k ap fè, se ou menm k ap fè ti sina dèyè gason, mwen menm James bezwen m. Lè w wè James bezwen m, e lakay mwen James vin dèyè. Ou menm e bò chemen w ap mache. Se bò chemen w ap mache. Kisa? M pa kraze kò. Bonswa papa. M reponn ou deja. Mwen mande w kisa w t ap regle nan dlo sa konsa? Papa, bon m di w, e pa fòt mwen non ki fè m vin. Rose, mwen pa nan kesyon se pa fòt ansanm avè w. Ou konnen jan moun ka sik tripotay. Nou menm se veye y ap veye wè nou pou y al pote nou ale. E ou p ap fè m pèdi lamisyon. Men papa, fò w tande sa m ap di w lan. Kisa w ap di m? M pa konprann. Nèg mwen deja pou mwen li ye deja m pa nan kraze kò men ou menm k ap fè ti sina dèyè gason. Ou pa konn Rose? Sa k te Rose la? Sa k te Rose la? Ou menm avèk Rose e kwè e kòve n ap fè nou tou lè de ap fè kòve. Ti sina, gade ti sina te mouri kite kle a nan men w. Ah bann fo fanm. Olivia foli fanm, foli nonm. Se ou menm ki. Wè si m te nan plas ou, ou konn sa m ta fè? M ta al vann Bondye jounen m. Tande Rose, pou depi tann dat mwen vin la kote w te ye se sa m mande w. Papa te gen anpil moun. Te gen anpil moun de m pa konprann sa w di m nan. Rose, ou konn sa k genyen? Ou konn sa k genyen? Nou gen yon repitasyon pou nou ganye. Se yon pitit pastè ou ye. Ou dwe konfòme w antanke pitit pastè.